Mesye, nou pa tèlman vòg nan lari a, mesye. A tout kleren an. Men papa, jan mwen bagay yo. On nèg k ap bwè kleren, on nèg k ap pase krèm. Mwen, m pa bay bon diferans paske tou lè de koulè y ap chache. Koulè y ap chache. Menm koulè. Nèg ap pase krèm l ap chache koulè. Nèg ap bwè kleren, se koulè l ap chache. Mwen fè kòm sa, jere bagay sa. Mete yo nan menm panye. Menm vibe la. Sèl ki etidye douko a, doukomoloji li rele. Tonnè kraze m. E non sa, non kraze. Doukomoloji. La science qui étudie les hommes ou les femmes douko. M pa ka bwè fosfò, mesye, n ap bwè fosfò nan la, mesye. Limena? Paske limena pi rèd. Gen, nan limena, gen 3 tip de limena. De limena, mesye. 3? 3. Kòman l ye? Gen limena a boyo, sa ti limena, ti bagay zèlvèt nan blòk. Ya, ti krèy. E ou jwenn dezyèm kategori limena, se limena a kranpon. Limena a kranpon, se limena ki fin fè yon karyè. Li fin fè yon karyè. Pa gen nèg ki ret sou yo ankò. Pa fè pèsonalite non. Pa fè pèsonalite. Gen Rebecca, Rebecca. Limena a kranpon. E twazyèm nan, e twazyèm nan. Aprè boyo a kranpon, e twazyèm nan. Ou jwenn limena malpas. Limena malpas. Wè limena malpas yo menm, w ap pran kranpon. Non, yo sou moun, wi. E limena malpas yo menm ki fè etid doukomoloji a. Limena malpas yo.